Nan videyo jodi a, nou pral wè ansanm kèk nan tout byenfè nou ka jwenn nan kawòt si toutfwa nou ta konsome li. Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou entènot. Kawòt se alafwa fwi ak legim, anpil moun konsome li nan salad, nan sòs, nan soup, nan diri, epi yo fè ji avèk li. Sa vle di nou kapab konsome li kri, konsa tou nou kapab konsome li kwit. Kawòt se yonn nan legim ki kiltive anpil nan mond lan. Li gen yon koulè oranj epi lè yo fè ji avèk li, li gen yon ti gou sikre. Jodi a nou jwenn li anpil kote nan mond lan jan m di a, e anpil moun konsome li pou pwopriyete ak byenfè li genyen. Li chaje avèk vitamin tankou, pwovitamin A, beta kawotèn, ekivalan vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, vitamin B9, vitamin C, vitamin E. Anplis de tout vitamin sa yo, li gen fib, eau, sik, pwoteyin, glisid, lipid, kalsyòm, fè, kwiv, zen, manyezòm, manganèz, fosfò, potasyòm, selenyòm, sodyòm ak polifenòl. Sa nou wè? Ebyen li chaje avèk vitamin ak mineral. E nou pral enimere ansanm jodi a nan videyo sa kèk nan tout byenfè nou ka jwenn nan kawòt si tout fwa nou ta konsome li. Lè nou konsome kawòt, li bon pou fwa nou. Donk, se pa san rezon anpil fwa, lòske nòmalman nou ale lopital, ebyen doktè konn souvan voye nou al konsome kawòt, se paske tou senpleman, ebyen doktè li menm li konnen ke kawòt la li menm li gen pwopriyete pou kapab rejenere fwa nou, pandan ke l ap pote nan òganis nou yon sik natirèl, ebyen ki bon pou fwa nou. Donk se rezon sa ki fè doktè souvan, men nòmalman voye nou al konsome kawòt, tou depan de pwoblèm nou genyen an, paske li kapab nòmalman rejenere fwa nou. Lè nou konsome kawòt, li bon pou po nou. Tout moun nan ki abitye nòmalman konsome kawòt, konnen ke kawòt kapab amelyore eta po yo. Li kapab rann po yo vin pi jèn epi yo p ap vyeyi vit. Donk se sa k fè gen anpil moun ki toujou ap ankouraje zanmi yo pou yo kapab nòmalman konsome kawòt, tou senpleman paske yo toujou konnen ke ebyen lè w konsome kawòt, kawòt genyen sa yo rele beta kawotèn ki se yon antioksidan, ebyen ki bay selil la, ebyen yon posiblite pou lite kont radikal lib yo, ebyen ki ka pèmèt po a li menm li rete bèl e rajeni. Donk se sa k fè anpil moun toujou konseye pou kapab konsome nòmalman kawòt, paske li ap nòmalman ebyen lite kont radikal lib yo e li ap pèmèt ke po nou toujou rete bèl. Lè nou konsome kawòt, li amelyore vizyon nou. Donk, kawòt gen ladan l vitamin A ki nòmalman bon pou sante je nou. Li pèmèt nou lite kont dejenerans miskilè. Epi wodopsin ki ladan li amelyore vizyon nou lannwit. Donk li enpòtan pou n kapab nòmalman konsome kawòt pou kapab amelyore vizyon nou. Lè nou konsome kawòt, li anpeche kansè. Kawòt se yon legim ki pèmèt nou lite kont kansè poumon, kansè nan tete gras a karatatosin li genyen. Donk, chèrchè ameriken yo menm yo fè konnen ke lòske nou menm nou konsome aliman ki gen anpil karatenoyid, donk sa kapab redwi risk pou genyen sa yo rele kansè nan tete. Donk, konsome kawòt se yon bon bagay paske li kapab redwi risk pou nou kapab genyen sa yo rele kansè. Ji kawòt se yon remèd inivèsèl. Donk, lè nou konsome kawòt, sitou lè nou konsome ji kawòt la, li se yon rezèv de nitriman masif pandan l ap retire fib ki nan kawòt la epi pèmèt nòmalman nou ekonomize enèji pou dijestyon nou. Donk, li enpòtan pou n kapab, ebyen, konsome anpil ji kawòt pou dijestyon nou. Lè n konsome kawòt, sa anpeche maladi kadyovaskilè. Rich an vitamin E, ebyen kawòt li menm li pèmèt nou dekonjesyone move grès ke kò nou li menm li pa konnen. Grès ki bouche artè nou e ki se orijin maladi kadyovaskilè yo. Donk, si tout fwa ou menm ou ta soufri de move kolestewòl, donk li enpòtan pou kapab konsome kawòt, paske kawòt la li menm, menm jan m di a, li gen vitamin E ladan l lan ki se yon antioksidan ki trè aktif pou kapab elimine move grès ki nan kò nou. Donk, an nou konsome, ebyen nòmalman kawòt pou kapab elimine tout move grès ki nan kò nou. Kawòt se yon atou pou ti bebe. Pa bliye kawòt li menm se youn nan premye legim ebyen ke medsen toujou rekòmande, toujou pwopoze ebyen pou bay a timoun nan laj 6 mwa pandan divèsifikasyon alimantè. Donk timoun yo bò kote pa yo, se yon bagay yo renmen pou gou yo e pou koulè. Pa bliye ke kawòt li menm li trè rich an kalsyòm, li rich an fosfò e an kawotèn. Donk li enpòtan pou kapab ebyen entwodwi aliman sa a timoun ebyen pou yo kapab nòmalman jwi yo menm tou de byenfè ke kawòt la li menm li genyen. Kawòt bon pou moun ki ap fè alètman. Donk nòmalman ou menm ki ap fè alètman, sa vle di ki ap bay timoun tete jiskaske yo genyen 6 mwa. Donk li enpòtan pou kapab nòmalman konsome kawòt, paske lè w bay timoun nan lèt, sa optimize kalite lèt w ap bay timoun nan, pandan ke l ap pote nitriman ki sifi a bebe a. Sitou nou konnen ke kawòt li menm li trè rich an vitamin A. Donk li enpòtan jodi a, ou menm ki ap fè alètman pou pitit ou, pou kapab nòmalman konsome anpil kawòt, pou kapab nòmalman optimize kalite lèt ke timoun nan li menm li ap resevwa nan men w la. Kawòt estimile defans iminitè. Donk lè nou konsome kawòt, sa pèmèt nòmalman nou anpeche rim, tankou nou anpeche tous, nou anpeche ebyen nen koule, nou anpeche gòj fè mal, paske pa bliye ke kawòt la li menm li trè rich an antioksidan tankou vitamin C. Donk li enpòtan pou kapab konsome nòmalman anpil kawòt pou vitamin C li genyen, paske sa vrèman anpeche ke ou gen sa yo rele tous, gòj fè mal, avèk nen koule souvan. Epi pa bliye, se pa sèlman kawòt ki rich an vitamin C ke ou menm ou ka konsome pou anpeche sa yo rele, ebyen nòmalman tous, nen koule ak gòj fè mal. Gen anpil lòt fwi ankò, tankou zoranj, ke ou kap nòmalman konsome pou kapab nòmalman, ebyen anpeche ke ou gen rim, ke gen yon tous, ke ou gen nen koule ak gòj fè mal souvan. Kawòt pèmèt nou genyen bèl cheve. Donk pa bliye ke kawòt li menm li genyen vitamin B5. Donk lè nou konsome li, sa pèmèt nou gen yon bèl cheve, yon cheve ki vrèman elastik, epi li ede nou kont sa yo rele ebyen chit cheve, epi li anpeche nòmalman nou gen sa yo rele cheve blan ki parèt byen bonè. Donk li enpòtan pou nou kapab ebyen nòmalman konsome ebyen kawòt, sitou a ou menm ki gen sa yo rele chute de cheveux, sa vrèman ede w, sa vrèman bon pou ou e l ap pèmèt ke cheve li menm li toujou rete bèl. An rezime, nou wè ke kawòt li menm, li bon pou fwa nou. Li bon pou po nou. Li amelyore vizyon nou. Li anpeche sa yo rele kansè. Li se yon remèd inivèsèl. Li anpeche maladi kardyovaskulè. Li se yon atou pou ti bebe. Ebyen li bon pou moun nan ki ap fè alètman. Sa vle di ki bay timoun tete jiskaske yo genyen nòmalman 6 mwa. Li estimile defans iminitè nou. Epi, kawòt la li menm, li kapab pèmèt ke cheve nou li menm li rete bèl, li bon kont chit cheve. Donk sa yo se kèk nan tout byenfè ke kawòt li menm li genyen. M byen di se kèk nan tout byenfè ke l genyen. Donk li enpòtan jodi a pou nou kapab konsome kawòt, sitou ji kawòt la, pou nou kapab pwofite de tout pwopriyete li yo, pou nou kapab pwofite de tout byenfè li yo. Pa bliye mwen di nou mwen menm mwen sèlman enimere men kèk nan tout byenfè ke kawòt li menm li genyen. Mèsi anpil paske w tap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè, kote ke nou tap pataje avèk ou kèk nan byenfè nou ka jwenn nan kawòt si tout fwa nou ta konsome li. Mèsi anpil paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite w fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w kapab rive jwenn tout videyo nou yo. E mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi w e a tout zanmi w pandan w ap mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil, one love.